Hello, salut, honneur. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is based on a story written by some kindergarten children. Let's listen to the Creole story. Kote lakansyèl la. Istwa Marika Roumain, desen Margaret Victor. Se te yon fwa, te gen yon ti gason yo rele Polo. Li t ap chèche lakansyèl. Polo chèche, li chèche, li pa t jwenn lakansyèl la. Polo te chagren. Li mande zanmi l Natali ede l jwenn lakansyèl la. Polo ak Natali chèche, yo pa t ka jwenn lakansyèl la. Yon jou, gen yon bagay ki pase. Lapui kòmanse tonbe. Lapui a t ap fin tonbe, solèy la soti. Anvan lontan, te gen yon bèl lakansyèl ki parèt nan syèl la. Polo ak Natali te kontan anpil, yo te jwenn lakansyèl la. Gen de lè ou wè lakansyèl lè solèy sòti pandan yon lapli fenk fini ap tonbe. Limyè solèy ak limyè lanp parèt blan, an reyalite yo gen tout koulè melanje anndan yo. Nou pa ka wè koulè sa yo, men si reyon solèy la frape dlo a nan yon sèten ang, lè sa a koulè a nan limyè blan an separe. Se lè sa tou ou ka wè tout koulè yo, wouj, oranj, jòn abriko, jòn, vèt, ble digo e vyolèt. Ann fè yon lakansyèl. Tann ou gen yon bèl jounen ansoleye, pran yon plat ki gen 2 pous an wotè dlo, ranpli l ak dlo jous nan bouch. Kite li benyen nan solèy. Mete yon ti miwa nan plat la. Se pou yon pati miwa a anba dlo, lòt pati a rete deyò. Kouche miwa a yon jan pou reyon solèy la frape sou li dirèkteman. Kounye a, gade mi osnon plafon dlo a, èske ou wè yon lakansyèl? Sa a se yon pratik pou nou fè an syans. Sa ou panse de istwa sa a? Mwen swete ou te apresye li. Retounen yon lòt fwa pou yon istwa. N a wè.